Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou vini avèk yon lòt epizòd. Konbyen kòb ke Ayisyen ap fè sou YouTube? Jodi a nou pral pale w de chanèl sa ki rele Production Estimable, yon chanèl ki nan peyi Kanada, jan chanèl la di la, yo nan peyi Kanada. Chanèl sa gen yon total de 179 000 abone. E yo gen an total yon valè de 36 milyon views. E yon dènye 30 jou a yo fè 1 milyon views. Kounye a, kisa nou pral fè nan videyo sa? Nou pral eseye kalkile konbyen kòb yo fè nan dènye 30 jou yo, konbyen kòb yo fè pa jou e konbyen kòb ke yo fè an total sou chanèl YouTube yo. Kounye a la, nou prale pran 1 600 000, 1 600 000 n ap divize l antre 30, ki ban nou yon valè de 55 000 views pa jou. 55 000 views pa jou. Kòm nou deja konnen ke YouTube pa monetize tout views ke ou menm ou fè sou YouTube, enben nou prale la, nou pral chache 30 pousan. Epi nou pral ban nou konbyen views ki monetize. Enben, yo ban nou yon valè de 16 000 views ki monetize pa jou pou Production Estimable. Lè nou ale, nou pral chache konbyen kòb ke yo peye Production Estimable pa jou. Yon valè de 4 dola 34 santim yo peye moun sa yo pou pa jou sou YouTube. Kounye la, nou pral eseye fè, nou pral eseye nan kalkilatris nou, nou prale nan 55 000, 55 000 miltipliye pa 4.34 e n ap divize l antre 1000, ki bay yon valè de 238 dola ke Production Estimable ap fè sou YouTube pa jou. 238 dola ke Production Estimable ap fè pa jou sou chanèl YouTube li. Kounye a la, nou prale konte konbyen kòb ke yo fè nan dènye 30 jou. Kòm yo di, yo fè 1 600 000, enben, nou pral dèyè 30 pousan, 30 pousan, 1 660 000, ki pral ban nou yon valè de 498 000 ki monetize nan dènye 30 jou yo. Enben, nou prale miltipliye l antre 4.34 e n ap divize l antre 1000, ki bay yon valè de 2000 dola ke Production Estimable fè sou chanèl YouTube li a nan dènye 30 jou yo. Kounye a nou pral kalkile an total konbyen kòb ke Production Estimable fè nan tout chanèl la. Kòm nou di la, yo di chanèl la la depi 5 novanm 2008. Nou pral kalkile, yo di gen 36 milyon views an total. Nou pral kalkile konbyen kòb yo fè an total sou chanèl YouTube yo. Pral dèyè 30 pousan. Ki bay yon valè de 10 milyon ki monetize san total sou chanèl yo. Kounye a la nou prale nan kalkilatris nou. Nou prale miltipliye sa pa 4.34 e n ap divize l antre 1000, ki ba nou yon valè de 47 000 dola ke Production Estimable fè sou YouTube. Kòm nou deja konnen, sa se yon seri konbyen kòb Ayisyen ap fè sou YouTube. Se tip de videyo sa mwen fè pou motivasyon, pou motive moun, tout moun ki t ap panse fè yon chanèl, pou yo san grate tèt lanse yo. Men lanse a se pa desann videyo moun, men se fè zafè pa w. Lè w fè zafè pa w, ebyen w ap fè kòb epi p ap gen moun k ap voye bloke w sou YouTube. Enben, si w te renmen videyo sa, silvouplè ban m yon like, lèse yon kòmantè, abone w, pataje. Mèsi e a la pwochèn.